Ki danje ou kapab rankontre lè ou kreye yon kont PayPal an Ayiti? Jodi a mwen pral esplike nou yon videyo de A a Z ki danje ke ou kapab rankontre lè ou kreye yon kont PayPal pandan ke ou sou teritwa Ayiti a. So mwen vle ke nou gade videyo sa jiska la fen paske l ap itil nou e l ap itil mwen menm tou. Paske mwen menm mwen te fè yon erè ke mwen te moutre yon fason kote ke ou ka kreye yon kont PayPal pandan w Ayiti. Wi sa mache. Wi teknik la mache, l fonksyone, kont PayPal la l valide. Men atansyon, gen erè ke yo pral verifye sou kont PayPal ou a ki ka koz ou pèdi tout kòb ke ou gen sou kont PayPal la. Se sa ke nou pral pale avèw jodi a, n ap tou moutre w kòman ou ka kreye yon kont PayPal. N ap moutre w kòman ou ka kreye yon kont PayPal, men ki p ap Ayiti. Ann swiv videyo sa jiska lafen pou nou moutre w kòman ou kapab fè sa. Nota bene, mwen pa di ke ou pa ka gen yon kont PayPal si w ap viv Ayiti. Wi, si ou Ayiti, ou ka gen yon kont PayPal. Men le souci la se ke kont PayPal pa gen dwa kreye pandan ke ou Ayiti an. Ann swiv pou wè rezon an e kisa koz. Men avan nou kòmanse, m ap mande si ou fèk vizite nou pou la premyè fwa, ou nan fanmi Mayko Design, pou antre nan fanmi Mayko Design menm jan avèk tout lòt 3000 moun ki nan fanmi Mayko Design la, se klike sou bouton sa ki make s'abonner, ok, klike sou bouton sa ki make s'abonner, e se konsa ke w ap kapab antre nan fanmi Mayko Design la. W ap just klike sou bouton an, epi w ap klike sou ti klòch lan, epi w ap klike sou tout, ok, epi w ap antre nan fanmi Mayko Design la, w ap antre nan staff Mayko Design la, w ap antre nan ekip Mayko Design la oswa w ap antre nan fowòm Mayko Design la. Ou kapab vizite nou tou sou www.maykodesignht.com oubyen sou www.musicqueen.com, se yon platfòm ki trè komèsyal kote ke ou kapab pibliye mizik ou nòmalman. Pou n kòmanse, nou prale sou PayPal. Tande byen, ki kondisyon e kijan ou ka kreye yon kont PayPal pandan ke ou Ayiti? Nan fen videyo a, men nan kòmansman nou pral montre w ki danje ki genyen lè w kreye yon kont PayPal Ayiti. Premye danje ki genyen lè w kreye yon kont PayPal Ayiti, se ke lè w kreye yon kont PayPal Ayiti, ou pa gen menm aksè avèk yon sitwayen ki kreye yon kont PayPal pandan ke li menm l ap viv an Repiblik Dominikèn, oubyen yon sitwayen ki kreye yon kont PayPal pandan ke li menm l ap viv Ozetazini, oubyen yon sitwayen ki kreye yon kont PayPal pandan l ap viv Kanada, ki trè diferan. Rezon ki fè m di sa, imajine w mwen an Repiblik Dominikèn, PayPal li menm li asèpte Repiblik Dominikèn nan fowòm li. Imajine w mwen Kanada, PayPal li menm li asèpte Kanada nan fowòm li. Ou menm ou Ayiti, e PayPal pa asèpte Ayiti nan fowòm nan. Li pa valide Ayiti. PayPal pa rekonèt Ayiti nan sistèm li an. Si toutfwa ou Ayiti, ou kreye yon kont PayPal, menm lè ke ou ta di ke ou pa Ayiti, ou idantifye ke ou nan yon lòt peyi, pa bliye ke IP telefòn ou an, oubyen telefòn ou an li menm, li gen yon sistèm ki pèmèt ke yo konnen ke ou Ayiti. Ann swiv byen pou konprann. Lè moun nan li menm l ap viv o Kanada, li kreye yon kont PayPal, li gen aksè pou l mete kanè bank li, nan, pa kanè, ann di, li gen aksè pou l mete kat de kredi, li gen aksè pou l mete kont bank li sou PayPal pou l ka achte online. Ou menm ki kreye yon kont PayPal pandan w Ayiti an, pa fwod oubyen pa krak, ou kreye yon kont PayPal, menm jan mwen anpil moutre sou, anpil moun moutre sou YouTube, e mwen vin devwale sekrè avè w jodi a ki pa valab. Okenn fanmi Mayko Design fè l, paske si w abòne avèk chanèl la, se ke w se fanmi Mayko Design, nou ka pale an fanmi. So, mwen pa konseye okenn fanmi Mayko Design fè l, kreye yon kont PayPal pa krak an Ayiti. Ann swiv rezon an. Lè mwen al eseye met yon kat de kredi Ayiti sou PayPal, yo p ap asèpte l. Rezon, paske yo pa rekonèt Ayiti nan sistèm nan. Kat de kredi bank ou mete a, li sitiye Ayiti. Pa egzanp, ann pran yon bank. Nou pran bank X. Nou pa fè Nou pran bank X, ki gen yon bank. M ale m ouvè yon akawont nan bank X. Bank X ban mwen yon kanè avèk tout yon kat de kredi ki make Mastercard. Li ban mwen Mastercard. Lè mwen vini m antre Mastercard sou kont PayPal mwen an, y ap di m li pa valide. Rezon, paske bank X se an Ayiti ke l ye. Men si m ale nan bank Y, m ale o Kanada m gon bank Y, lè m pran bank sa a, m pran kat de kredi bank la, mwen mete l sou PayPal, y ap asèpte l paske PayPal li menm li asèpte Kanada e ki gen yon bank Y ki sitiye o Kanada. Sa se premye kondisyon an, se ke yo p ap asèpte ni kat de kredi, ni kont bank si w ap viv an Ayiti. dezyèm kondisyon ke PayPal li menm li pa asepte e ki trè riske. Ann ale, lè w ap kreye yon PayPal, yon kont PayPal avèk estrateji ke ki genyen kounya sou PayPal. Si n ap byen gade sou PayPal kounya, gen yon sistèm, gen yon sistèm ke yo mete, e se ke yo mande pou verifye sitwayen k ap kreye kont. Yo mande pou verifye sitwayen kont lan. Bon, m pa gen yon kont pou m ta kreye la, pou m ta moutre w sa m ap di w lan. Men yo mande pou verifye sitwayen an, ok? Yo wè, lè w fèt ap kreye kont lan, yo mande èske se yon pèsonèl oubyen se pou biznis. Biznis lan se lè w ap vann, w ap vann, w ap resevwa lajan, se pou biznis. Men pèsonèl se lè w ap resevwa lajan epi w ap achte. Sa li menm sa se pèsonèl. Si w ap kreye kont lan, w ap wè, yo mande w pou genyen, e kòman m te ka di sa, Yo mande fòk ou nan yon peyi ke yo asepte pou patisipe. Imedyatman w Ayiti, epi ou asepte krak. 1. Dezyèmman, nimewo ke ou mete pou itilize PayPal la, yo pa rekonèt li. Rechèch e sou nimewo ke yo itilize sou aplikasyon tankou TextNow, ke anpil moun pibliye, ke mwen mwen siprime tout videyo sa sou paj mwen, ki pa valab e ki pa nòmal tou pou m ap fè yon moun ki nan fanmi m ap itilize yon bagay konsa ki pap bon pou li, yo siprime l. Nimewo sa yo, yo pa rekonèt yo. Si w ap pran TextNow, w al kreye yon kont WhatsApp avèk yon nimewo TextNow, WhatsApp ap di w ke l bloke nimewo sa pou de rezon pèsonèl. Yo ap di w pou kontakte yo si w ta vle rekipere nimewo sa. Men, yo pap janm ba w pase avè l vrèman paske yo bloke jan de sistèm nimewo sa yo ke n ap eseye antre nan fowòm yo a. Se menm jan pou PayPal. Lè PayPal voye di w pou konfime adrès email ou lè w fin kreye yon kont PayPal an Ayiti avèk yon nimewo crack. Ou voye li voye yon email ba ou nan adrès email ou. Wi, w ap resevwa yon adrès email. Se nòmal pou resevwa yon adrès email paske Google li menm, Gmail li menm, li valab pou tout monn lan. Sa vle di li valab pou menm Ayiti. Ok? Menm Ayiti ke li menm li valab. Lè w rive sou Ayiti konsa, se ke lè w rive, ou resevwa mail la, yo di w pou konfime mail la. Lè w klike sou konfime epi yo ou wè kont PayPal la ouvri, se ke ou konfime adrès email la, men ou pa konfime idantite w sou PayPal. Ou konfime adrès mail la, men ou pa konfime idantite sitwayen k ap kreye kont PayPal la. Pou konfime idantite sitwayen k ap kreye kont PayPal la, de nos jours, avèk mizajou ke PayPal li menm li fè sou sistèm nan, li pral mande fòk ou voye swa yon fotokopi, yon foto paspò w ale, swa ou voye yon foto, kòm m te ka di sa, yon gon pèmi kondwi ale, swa ou voye yon foto kat sitwayen peyi ke w ap viv lan ale sou platfòm nan yon fason pou yo ka verifye vrèman ou se yon sitwayen k ap kreye kont PayPal, se pa yon wobo e se pa yon moun ki la ki la pou krake, ki la pou krak, pou itilize, pou pirate sistèm PayPal la. Se trè sekirize, trè sansib, trè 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 etonan. So, ou pa kapab kreye yon kont PayPal si w Ayiti. Ou pa kapab, ou pa kapab, ou retounen pa kapab. Se pa ke ou pa ka gen yon kont PayPal sou Ayiti. Ann ale, nou te pran pwen kote ke yo mande fòk ou verifye idantite w. Depi ou fin kreye kont PayPal la, ou konfime email la, gen yon dezyèm bagay ki rete pou fè, se konfime idantite w. Menm lè ke ou ta voye link PayPal ou ba yon zanmi, li voye kòb pou ou, w ap resevwa kòb la. Se nòmal, w ap resevwa kòb la. Men, eseye al fè achte avèk kòb la, sa ka rive w achte, men sa ka rive tou ou wè pandan w ap itilize PayPal epi yo bloke l. Yo di fòk ou verifye idantite w. Si ke ou pa kapab verifye idantite w, w ap pèdi tout kòb ou te genyen sou akawont PayPal la. Pa gen pyès fason, pa gen pyès manyè ke ou ka rekipere kòb sa yo. Ann pran egzanp, si ou ta genyen 1000 dola pi piti sou akawont PayPal ou. Paske depi ou gen PayPal, pa rapò avèk tout sistèm ki genyen pou fè kòb online, ou ka genyen plis ke sa sou PayPal ou nan mwens ke yon mwa oubyen 2 mwa, 3 mwa, 1 an. Sa pral depan kijan ke ou menm ou pasyone de rezo sosyo yo, kijan ou fè kòb avèk PayPal ou a. Ki si, ok. Lè ke ou menm ou gen kòb sa sou akawont ou, ou ta eseye al achte yon bagay. Epi lè w rive pou al achte, ou antre modpas ou, PayPal li menm l ap di w fòk ou konfime idantite w. Lè sa ou pa ka konfime idantite w ke w se yon sitwayen k ap viv swa Etazini, swa Kanada oubyen Repiblik Dominikèn, la ou riske pou pèdi kòb ou genyen sou account PayPal la. Pou m konfime sa m di an. Mwen gen yon zanmi ki Ayiti, kote ke mwen te kreye yon kont PayPal, mwen te moutre l yon estrateji, menm jan m te pataje l sou YouTube e ke mwen siprime videyo sa, kote ke mwen te pataje avèk li kòman li kapab kreye yon kont PayPal si l ap viv Ayiti, men ki valide. Men zanmi sa li pwòch mwen anpil, se mon konpè m. Kote ke mwen te voye yon kòb pou li sou PayPal. Mwen voye yon kòb pou li sou PayPal. Men, mwen di konsa, pou itilize PayPal la sou web lan, li yon ti jan pi difisil. Telechaje aplikasyon an sou telefòn ou. Lè l eseye telechaje aplikasyon an, se istwa sa ke m ap rakonte nou, ki fè m pataje videyo sa avèk nou jodi an. Ok? Lè l eseye telechaje aplikasyon an, lè l rive sou aplikasyon an, aplikasyon an di l, Play Store di l, aplikasyon sa l pa disponib pou peyi kote l ap viv la. M di a men si aplikasyon an pa disponib pou peyi kote w ap viv lan, le fèt ke mwen m son entelijan, m son smart nan domèn nan, ban m kreye yon lòt fason kote ke ou ka telechaje aplikasyon an, menm lè ke ou pa pase pa Play Store. M di w ap eseye chanje VPN telefòn ou an pou w kapab telechaje aplikasyon an swa sou Play Store oubyen sou yon lòt sistèm. Di m pa gen pwoblèm. Lè m moutre l sa pou l fè, epi l ale vrèman, l ale sou, m ale sou Google, mwen pran yon link, mwen voye ba li pou li ka telechaje aplikasyon. Li telechaje aplikasyon an san pwoblèm. Lè li konekte avèk aplikasyon an, li gen difikilte pou li konekte. Malgre li mete modpas li, li mete email la, li pa ka konekte. Lè l al eseye rekonekte sou web lan, li konekte sèlman sou web la pa rapò avèk menm telefòn nan. Menm telefòn li t ap use lan, li konekte sou web la. Tankou sou google.com. L ale li ekri PayPal, epi l ale sou koneksyon, menm jan nou wè sou paj sa la, kote nou wè make login nan, se la ke l al eseye li konekte. Li klike sou login, ok. Apre sa li mete adrès email li, li mete adrès email li, li mete kòd li, li mete adrès mail li, li mete kòd li, epi li klike sou initial session. Men li pa konekte. Yo di l erè. Sa vle di modpas lan li pa bon. Oubyen yo di l email la li pa bon. Tout sa l fè pou l eseye konekte, yo di l modpas lan pa bon, epi yo di pou li kontakte PayPal oubyen pou li rele PayPal nan tèl nimewo, yon fason pou yo ka di l kisa ke genyen. Rezon k fè ke l pa ka konekte, se ke yo te bloke akawont zanmi an. Malgre tout rechèch ke m fè, m pale avèk PayPal pou li, yo bloke sistèm nan, se ke yo pa asèpte PayPal nan zòn kote ke li ye a. Sa vle di trè pridan, trè pridan nan zafè kreye kont PayPal an Ayiti, sitou moun k ap di nou sou entènèt men kòman pou n kreye kont PayPal Ayiti, pa asèpte, pa fè l. Kòman w kapab kreye yon kont PayPal kounye a pou li fonksyone nòmal menm jan avèk tout kont PayPal? Ann ale. Pou kreye yon kont PayPal pou fonksyone nòmal san ke w pa gen pwoblèm, li p ap fasil pou Ayiti. Men si w Ayiti ou ka gen kont PayPal la. Ann moutre w kòman. Ou prale, w ap rele yon zanmi ke w digne de confiance, yon zanmi ke w digne de confiance, k ap viv nan yon peyi kote li menm PayPal asèpte validasyon an. Pa egzanp, ou al kontakte Mayko oubyen yon zanmi ou genyen k ap viv o Kanada. Lè zanmi an rive Kanada, ou mande l pou li kreye yon kont PayPal pou ou, silvouplè. Li di pa gen pwoblèm, l ap kreye kont PayPal la pou ou. W ap sèlman voye email ou, modpas ou pou l kreye kont PayPal la. Nota bene, lè w voye email la, zanmi an se pa ke l ap gen aksè avèk bwat mail ou. Ou voye email la, men modpas ou voye a se a modpas ou gen kòd Gmail la ou voye. Se li ki pral chwazi ki modpas l ap mete pou ou. Oubyen tou, ou ka chwazi men ki modpas pou l mete. Men nota bene, yon fwa ke kont sa li menm li fin kreye, moun nan li menm li voye enfòmasyon yo ba w, ou konekte a kont lan, ou ka chanje modpas la. Ou ka chanje modpas la pou moun nan li menm li pa gen aksè avè l ankò. Yon fwa ke ou fin chanje modpas la, moun nan li menm li p ap gen aksè a kont lan ankò. Whatever jan l ta eseye konekte, whatever jan l ta di ke se yon erè, y ap di l non, lefèt ke kont lan li menm l ap fonksyone, e ou menm ou ka konteste paske se enfòmasyon pa w ki sou li. Paske tout mesaj PayPal gen pou l voye, se pa moun ki kreye kont la pral jwenn, se ou menm ki pral jwenn. Sa vle di kont lan li menm li gen rapò avè w avèk 100 pou 100. Li pa gen rapò a moun ki kreye l la. Ok? Sa vle di ou ka di, gen yon moun ou digne konfyans, swa an Repiblik Dominikèn, swa Etazini, swa Kanada, ou fè kreye kont lan pou ou. Apre l voye email la pou modpas lan, ou konekte. Apre ou chanje modpas lan. San pwoblèm. Konsa tou w ap konsa, ou kapab al telechaje aplikasyon PayPal la menm fason ke mwen te fè l la. Si w vle tou, m ka moute lage yon lòt videyo. Si nou vle m lage yon lòt videyo kòman pou telechaje aplikasyon PayPal la, si ou Ayiti, mwen ka montre nou kòman pou telechaje aplikasyon PayPal la si ou Ayiti, san pase pa Play Store. Lè mwen te fè bon konpè m nan ki se zanmi nan t ap esplike nou kòman ke sa te mache pou li pa PayPal. Lè li te eseye konekte sou aplikasyon an avèk nouvo kont ke m te kreye pou li pandan ke mwen, mwen t ap viv nan yon peyi kote PayPal valide a, kont lan li te mache, li konekte avèk aplikasyon nòmal, li wè kòb la, mwen voye kòb pou li, li resevwa l, li jwenn tout kòb ke m voye pou li, tout bagay mache nòmalman, san pwoblèm. Sa vle di, pridan nan tout videyo ke n ap lage. Gen videyo ke n ap jwenn sou entènèt la, se pa tout nèt ki bon, se pa tout videyo pou nou asepte. So, mwen espere ke ou t ap gade videyo sa, ou gade jis nan fen, e se te toujou yon plezi pou mwen, pou m envite w antre nan fanmi Mayko Design. Pou antre nan fanmi Mayko Design, se senp, ok, ban m di s'abonner pou m moutre w. W ap wè ti bouton sa ki an wouj, ki make s'abonner. W ap jis klike sou ti bouton sa ki an wouj ki make s'abonner an. Epi konsa, si n ap gade sitwayen sa, se Mayko Design, sitwayen ki ap pale avèk nou aktyèlman la. E si nou kapab swiv mwen tou, nou kapab klike la pou n al swiv mwen tou sou website mwen ki se maykodesignht.com. Ou menm tou ki bezwen kreye yon sit entènèt, ou kapab kontakte m. Epi pou zanmi k ap mande m kòman yo kapab kreye yon website mizik, n ap ret tann nan videyo sa yo m ap vini nan lòt semèn k ap vini an, m pral montre nou kòman pou nou kreye yon sit mizik de A a Z. Mèsi, se te Mayko Design. N ap retounen pou yon lòt videyo. Pa neglije kòmante si ou gen yon bagay ke ou bezwen, ou ta bezwen m pataje avèk ou, bagay ke ou ta manke konprann, se kòmante, di sa nan kòmantè a epi n ap reponn ou rapid, epi n ap reponn ou rapid vit pou nou pataje avèk nou sa ke ou ta renmen konnen sou rezo a. Mèsi, se te Mayko Design epi tchaw!